Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo, konsa yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. E pa bliye, lè w fin abòne avèk chanèl la, peze sou ti klòch la, konsa w p ap janm rate lè m poste yon videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi an, guys, se yon videyo gomaj. Kòman mwen fè gomaj pou m netwaye po tèt mwen lakay mwen. Ou menm, si toutfwa w gen yon gomaj komèsyal, bueno, si toutfwa w pa genyen l tou, ou ka fè pwòp gomaj ou lakay ou pou netwaye po tèt ou, pou evite pò nan po tèt ou yo bouche, pou evite kap, e lè w pral chanje chanpou tou, oubyen si w pral chanje yon lòt gam, ou ka fè gomaj lan pou netwaye po tèt ou. Ok, kisa n ap bezwen pou nou fè gomaj sa? N ap bezwen myèl, n ap bezwen kanèl an poud, n ap bezwen bikabonat, epi tou n ap bezwen sik wouj. Si w vle, sik wouj lan pa twò, twò nesesè, paske mwen menm, mwen pa t mete sik wouj nan pa m nan. Sa ki plis enpòtan se bikabonat, kanèl avèk myèl. Epi n ap bezwen yon gout sitwon tou. Yon gout sitwon. Si toutfwa ou gen vinèg de sid, ou ka mete l ladan l. Si ou pa gen vinèg tou, ou ka mete yon gout sitwon ladan l. Ok? Poukisa ou fè gomaj? Ou fè gomaj pou w netwaye po tèt ou, pou evite po tèt ou e bouche, oubyen si w pral sèvi avèk yon lòt pwodui, ou vle, ou sipoze netwaye po tèt ou pou ou kapab kòmanse avèk lòt pwodui a. Ou ka fè gomaj tou si toutfwa ou fèk fin fè yon challenge, epi ou bezwen debouche po tèt ou avèk tout sa w t ap pase nan po tèt ou an, lwil, nenpòt sa l ye an, ou ka fè yon gomaj. Ok guys, ann ale avè m, mwen pral moutre nou kijan mwen prepare gomaj lan e n ap gen chans pou nou aplike l ansanm avè m. Wi guys, nan swen sa, n ap okipe, n ap itilize myèl, n ap itilize myèl, n ap itilize bikabonat, bikabonat ke nou tout konnen an, ke se bikabonat ke moun konn lave, oswa moun konn, m pa sonje kisa yo konn fè avèk bikabonat. E bikabonat, non se, m pa sonje kisa yo konn fè avè l Ayiti, men paske m pa okipe l. Men m sonje manman m konn met bikabonat nan rad pou l ka fè rad la blan. Apre sa, yo konn mete l nan pwa lè pwa a di tou. N ap itilize kanèl, ki se kanèl, kanèl an poud. Si toutfwa ou pa gen kanèl an poud la, men m panse ou ka bat, ou ka kraze sa w gen an, m panse l ap itil. Epi tou, m ap itilize yon bò sitwon, paske mwen p ap mete yon pil sitwon ladan l. M ap fè melanj lan, epi m ap pran nou. Kòm nou ka wè, lè m fin melanje tout bagay yo, mwen mete myèl la, mete bikabonat la, mwen mete kanèl la, mwen mete sitwon an. Se avèk sa melanj mwen an sanble. Ou menm si w vle tou, ou ka mete yon ti sik wouj ladan l. Men menm, mwen pa chwazi mete sik wouj. Men ou menm, si toutfwa ou vle mete, ou ka toujou mete l. Ok guys, kounye a nou pral pase nan aplikasyon ansanm avè mwen. Nou pral nan douch la, mwen pral moutre nou kijan m pase l pou mwen kapab li e lave po tèt mwen, pou m ka clean po tèt mwen. Ann ale avè m guys, mwen pral moutre nou prepara e aplikasyon an. Kòm nou ka wè, mwen te gen cheve m an kwafi pwotektris pou semèn nan, se konsa mwen te penyen. Mwen te gade cheve m pou yon semèn, jodi a jou lavaj mwen rive, n ap fè gomaj la. Kounye a m ap defèt kwafi la ansanm avèk nou, epi tou n ap pase nan aplikasyon gomaj la ansanm avèk mwen. Pa enkyete nou, si toutfwa nou ta tande yon ti bwi nan douch lan, se paske m ap filme nan nwit, depi mwen limen limyè lan nan douch lan, li toujou gen yon bwi l ap fè. Kounye a sa m pral fè, m ap separe cheve mwen pou m ka jwenn, pou m ka gen plis fasilite pou m ka aplike gomaj la nan cheve mwen. Kòm mwen santi cheve a yon ti jan sèk, m ap flite yon ti dlo ladan l anvan nan pwent yo pou m ka gen plis fasilite pou m demele cheve a. Epi apre sa, m ap ka gen plis fasilite pou m aplike gomaj la nan pwent cheve m, nan rasin cheve m. Paske gomaj pa fèt pou pwent cheve, li fèt pou rasin cheve a. M flite ti dlo. Nou wè cheve a plis fasil kounye a pou l demele. Paske m te gade kwafi sa pou yon semèn nan tèt mwen, mwen pa t vrèman pran san m, pran tan m pou m demele cheve m. Sa e melanj mwen an. M pa pran anpil, m pran yon ti kal nan pwent dwèt mwen. Epi m pase l nan rasin cheve m. M pase l nan rasin cheve m, epi m fwote l. M pase l nan rasin cheve a, epi m fwote l. M pwofite fè yon bon masaj. Lè m fin fè sa, mwen fè yon de dwèt ansanm avè l. M ap fin fè sa sou tout, tout cheve m, epi m ap pran nou talè. Si m rete pou m montre nou pye pa pye kijan m ap aplike l, m ap pran twòp tan. Kòm nou ka wè, m pran pwent dwèt mwen yo, m byen mase l, m byen mase l pou m si ke po tèt mwen byen klin. Epi, pandan mwen pral prepare yon swen pwofon pou yo, m ap kite yo anba yon ti, m p ap mete yo anba bone plastik non, m ap fè yon ti mare yo, epi mwen pral prepare swen pwofon lan pou yo. Apre sa, m ap nik ba yo chanpou. Lè m fin ba yo chanpou, m ap pase swen pwofon lan ladan yo. Se lè sa m ap toufe yo anba bone plastik. Paske la, m deja santi po tèt mwen pwòp. M santi po tèt mwen byen pwòp. E melanj lan pa fè cheve m rèd, li pa fè cheve m Li pa fè cheve m di. Okontrè, m santi cheve m byen soup. M santi cheve m byen, byen soup anba melanj lan. Donk, ou ka fè l pou kapab debarase po tèt ou de kap, de vye po mò, pou ka debouche pò yo. M t ap konseye w fè swen sa. Li se yon vrèman bon swen e li ekonomik. Se avèk sa cheve m sanble. Aprè mwen fin pase shampoo a ladan yo, m poko menm pase rens. Nou ka wè po tèt mwen. Po tèt mwen bèl, po tèt mwen klè. Cheve m bèl, cheve m pwòp. Kounye a m te prepare yon ti swen pwofon pou yo. Mwen pral fè l. Epi, n ap wè talè. Ok guys, mwen espere nou te enjoy videyo a. Se la m ap mete fen avèk videyo a. M ap di nou bye bye, a trè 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 vit pou yon lòt videyo. Ciao, hasta luego, bye bye!